Oh, bro. Pa non big, sa k gen la? Poze. Yo, sa k regle menm, man? Nou la n ap save, man. Oh, ki mirak ou tcheke m, man? Ah, ki bagay m gen la, ou konnen patnè m ye. Fresh k ap mete look sou look, man. Ah, pa okipe w, man. Ah, pa pale bagay serye, man. Ah, m gen pwoblèm, man. Fò w gen pwoblèm. M gen pwoblèm, m di patnè w gen pwoblèm. Men, e la n ye, man. Ann pale, man. Sa w gen, man? Yo, ou konnen m te di w ke m gen yon ti mennaj, man, ke m renmen anpil. Ya, moun sa, man. Yo, tou dènyèman menm, manzè te di m yon bagay men. Li te di m si tout fwa m tande l nan fi, kòman m ap reyaji sou sa, men m pa t bay sa enpòtans. Ok, ok, m wè sa w di. Yo, tou dènyèman m wè manzè, m wè m jwenn yon foto manzè men, avèk yon lòt moun men k ap bo men. Yo, sa vrèman touche m. Men kisa m te ka fè? E m renmen manzè e m pa vle bay vag men. Yo, m still renmen l men. Yo, ban m di w yon bagay men. Wè lè jan de bagay sa ap rive w frè m. Wè si se te yon lòt blòdè m te ka konprann. Sa vle di ou te ka met jènjan deyò, ou konbat sa men. Men wè lè w di se avèk yon lòt fi baz. Se yon sèl bagay ou ka fè pou li la baz. Se kòmsi anprizone moun sa wi. Si w renmen fanm nan men e sa pou fè wi men. Oblije mete fèmen l yon kote wi baz. Bro, èske manzè pa pral di e kidnape l men? Ah, ki bagay kidnape? Tout moun pa konn renmen avè l men. Ama mwen, dat m ba ou ki mirak? Ah, m panse m lakay mwen. Ou poze lakay ou kounye a w gen kay. Kòman m pa gen kay la? Bon m gen mari m pa gen kay. Fi a gen mari. Wi m gen mari. Ay Dye, se lè gen plezi ou tcheke moun. Ebyen, e pa lè gen plezi pou m vini. Eh, ay di w vin kote m la pou m ba w plezi, m poko gen plezi. M poko gen. Ni ou menm ni lòt enpav ou an. M pa janm gen kote w non. Sèl avanyè m te wè l aprè krèy la. Ou menm tou sèl jodi an m resi wè w. Ah m poze m lakay mwen, mennaj mwen tèlman jalou, li pa vle m pran lari piti. Bon men talè la vin pale mennaj, ki mennaj sa? Bon nan kay ou nan mennaj. An si m nan kay se yon rezon ki fè m pa ka gen mennaj? E gwo koze. E m menm jan avè w pou m ye? E gwo koze ou ka gen mennaj. Mwen m bay mennaj, m bay mari, m pa gen anyen. Fò w gon mennaj nan lavi w wi pitit. M pa gen anyen. Fò w gon mennaj nan lavi w, menm si w ap fè pitit fò w gon mennaj nan lavi w. Mennaj la pou kisa? Ti cheri. Oh medam kòman nou ye? Kounye a m sou non wi. Oh, kisa nou Chita la pitit, chita la, chita la, chita la nan baz. M pa pretansyez non. E vre? Enben, si w te pretansyez, e kanpe w t ap kanpe wi. Kòman nou ye? Oh, awa nou. M pa janm tande non. Ou lage baz. Se fò nou menm sèl repons li fè. Non, e pa sa. Sa k pase? M anfòm, ou menm? Bon, se nan koze m pa t menm bezwen mande w kòman w ye, depi sou bote a m gentan wè w trè trè anfòm. An sa sa w di de bon cheri? Pa gen anyen non. M pral kòmanse fè gwo jalouzi paske m pa wè feeling nan jan de rad w ap mete yo. Poukisa jalouzi a? Paske m pa ka gen yon fi ki pral madanm mwen epi pou l ap mete jan de ti rad kale konsa, oh, lè sa a lòt nèg pral wè nan li. Ok, men mwen. Aprè sa, sa k pase? Kòman aktivite yo ye? Tout bagay ok? Tout bagay ok. Ou konn poukisa m fè w vin kote m la a? Se jis pou mwen ka konkli paske m bezwen tout bagay nan lòd. M bezwen madanm mwen pou mwen, madanm mwen nan men m. So. Koute, an jis ka zanmi, but aprè sa, nou pa ansanm. M pa konprann kòman nou ka zanmi an. Paske mwen tounen avèk mennaj mwen an. Jerry, pa fè m sa, pa fè m sa cheri. Se pa kondisyon sa a nou te genyen. Dayè, m panse ke m te toujou pwomèt ou sa, m ap la pou ou nan moman ki pi difisil yo. Dezole paske m te twò. M pa bliye tout tan mwen pèdi nan ou. Men sa m t ap fè a, m pa t vle l on pèt de tan. Se sa k fè m te toujou pwomèt ou. M pa met kat konn ki sa l ap bay. Li mennen yo pa ka met, pa ka fè yo voye 4 pou piti. Sa son desepsyon pou baz la. Ou pa met 4? Fò w fè mesye yo voye lajan mete 4 pou ou piti. Nan ki mesye m te ye? Nan ki mesye w te ye? Vin pran pòz inosan, nan ki mesye m te ye? Plezi m te wè w t ap bay avan yè a konn ap vin di m. Ah medam, medam, e bagay m vin di nou la. Sa l ye la? Sa l gen l ap fè figi l bagay konsa? M ap tande w bèl baby. Ok, m pa, m espere sa m pral di nou an pa deranje nou. Kilè w ap serye la menm? Oh, ou pa tande jan l ap pale? M pa tankou moun ki grangou. Koute tifi a, li vin kote m. Frijidè a gen bagay anndan, si w bezwen. M pa bwè. Se sa wi lè w vin kay Diva. Pale vit. Ok medam, sa m pral di nou an, m panse ke li ka deranje nou. Konsa tou li ka pa deranje nou. Sa w pral di nou pou deranje nou? Ou konnen nou toujou kanpe avè w. Sa w pral di nou? Ok. Nou raple m toujou ap pede mande m pou mennaj mwen, m toujou ap di nou m pa gen mennaj. Ou jwenn youn kounya? A pale vit kè m cho. M te jwenn. Sa k pase? Bon medam rezon ki fè m pa t janm di nou sa se paske mennaj mwen se yon fi. Ou fèmen madanm ou anndan kay w ap ba l manje w ap ba l bwè. Se a men yon bèl ide wi. Men m pa vle apre se pou m fin fè l men apre sa pou gen konsekans dèyè sa menm. Ah! Monchè, m pa wè ki konsekans ki pral genyen tou menn. Madanm ou rele madanm paw menn. Ou tande w pa jan de bagay konsa menm. Met fanmi l okouran menn. Men bro pa gon lòt lide ankò menn ke lide sa sèlman menn. Monchè m pa ka di w kite l menn. Non kite a pa nan may menn. Ah e sa m ap di w, m pa ka di w kite l menn. E anplis menn m garanti w menm lè w al pale avè l m pa konn si l ap tande w tou. Eseye pale avè l kanmenm. Eseye fè l santi jan w renmen l menn. Si manzè konnen m jwenn foto a l ap santi m wont, l ap santi l wont pou m rankontre avè li menn. Shit. Baz, si e mwen ou menm pa montre l foto a. Non m pa montre moun foto a, a monchè, m pa montre moun. So, pale avè l menn. Eseye pale avè l, eseye fè l konprann ou jan w renmen l menn. Montre l santiman ke w gen pou li a. M kwè kanmenm l ap chanje menn. Sa w di a enpòtan menn. Men, kòm ou di m pou m ta bat m elve manzè menn, m ap bat m fè sa menn. Yo, jan w wè m di w lan menn, pale avè l menn. M kwè l ap tande w kanmenm menn. Paske, so, e lanmou w gen pou moun nan, e kwè m kwè manzè renmen w tou menn. Nan wè Jimmy, m pa vle di m manzè renmen m. Si manzè te renmen m, li pa t ap fè sa non menn. E l konnen m renmen l byen menn pou l ap, lè li di m sa menn, li di m li pa di m sa nan lide pou deranje m menn, se pa entansyon l gen e li fè sa menn, li di m moun sa renmen m menn. Yo, si l te renmen m menn li pa t ap mete m nan pozisyon sa jodi a. Baz, jan w wè m di w lan, eseye pale avè l, e mennaj ou li ye, m kwè l ap konprann ou e l ap tande w tou menn. E m ta swete gon chanjman ki vini, ki fèt menn. Ou konnen, si e sa k pou m fè menn, pou m rekipere manzè menn, m ap fè l menn. Piske m renmen l menn. Byen alèz. Men bro, m kontan wè w menn. Mwen menm tou papa. Yo, fresh ap pete. Ah, m pa okipe w menn. Jwa sou kè w. Ah, m pa okipe w menn. E la m ye menn. Ban m di w menn. Bon, m pa konnen dèyè devan menn si nou pa ka bwè ti byè menn. M pap janm ka seryez. Hey! Tèt ou cho? Ou genlè gen lafyèv. Kòman mennaj ou son fi a? Kòman eksplike sa w di a? Ya, mennaj mwen se yon fi. Stacy, èske se bagay serye? Ou anvi fè nou ri oubyen w ap pale bagay? An prank? Non, e vini ou vini, m pa kwè ou ta sere kamera yon kote. Rezon k fè m vin di nou sa medam, se paske mennaj mwen vle afiche m, se paske m pa janm vle di nou sa, li di l pa nan bagay sa pou mwen kachèt li menm, li montre tout zanmi l yo mwen menm epi mwen menm m toujou ap kache nou. M pa t vle nou fache pou nou panse m mal. Enben nou deja fache. Cheri ban m eksplike w. Ou wè nou menm? E kòman nou ye? Nou nan krèy, nou nan tout vye bagay. Men, dosye fanm nan n pa ladan l. Se yon move bagay li ye medam. Ah, sa se koze Cheri, m pa kont ou ak volonte w non. Men ou wè aktyèlman la, ou gen tou chwa. Se swa w ret nan baz, oubyen ou ret a fanm ou. Dayè, pa bliye, n ap viv nan yon peyi ki pa bay sa enpòtans. Yo pral gade w, yo pral souzestime w, yo pral pran w pou vye moun. Kounye a, kout jèn timoun ou ye, pou jan y ap pale jèn fanm mal. Depi w gen yon zanmi fi, yo di w e besti, e sesi, e sela. Kounye a la pou vin di nou bagay sa. Ou ba yo bon rezon pou yo pale. Bon medam, se pa fòt mwen si se. Ou pa fè yo panse nou nan bagay sa tou wi. Non, pa fòsèman. M pa renmen l. M pa renmen l. Ou wè sa, m pa kanpe avè w. Ou gen de chwa cheri. Men poukisa nou pa ka rele? Paske m retounen avèk mennaj mwen. Ok Jay, banm di w, banm di w. Kòm mwen renmen w epi m te jwenn ou avè l, m ap fè sa ki pi senp lan cheri. Kisa? M ap renmen avè w pandan w renmen avè l. Epi okou. Men Jay, poukisa w deja fè m soufri konsa hein? M just pa dakò. Gen pou wè si w ap di nan bagay m reyèl vre afè w tounen avè l la. Se jis pou fè m soufri paske. Ok Jay, si gen yon bagay ki pa mache di m li epi m ap chanje l pou ou konplètman. Tout bagay ok. M tounen avè l. M pa wè rezon m ap ba w manti la non. Malgre jan w te di nèg la t ap trete w so. Yeah! Tout moun ka fè erè. Ok, m pa anvi met ajenou paske w konnen kote nou ye a gen lòt moun ki ka ap gade so. M pa vle fè yon bagay kòmsi ki pa ki pa reyèl. Yo, but nou pa ka ansanm aktyèlman san. Sa vle di entre amis tout est permis. Sa se stil zanmi sa. Non. Yon zanmi k ap la sèlman pou konseye tout sa. Men m renmen w. N ap zanmi. Ok, kòman w ap santi w yon moun ki renmen w zanmi w kòmsi. M swete ke w gen yon lòt moun ke w renmen. Ah, m pa kwè l fasil e nan ou, e nan ou m pran feeling mwen kòmsi, kòmsi. Ben, m pa konnen, n ap pale, epi mwen santi m p ap twò ede. Kòmsi yon sèl kou a gentan pa gen tan pou mwen, gentan pa ka kanpe pale avè m. Non, mwen santi m p ap ka ede. Men èske m merite sa, kòmsi M pa di w merite sa non. Oh non, m pral sòti, m panse n ap wè semèn pral bon. Ok, nan semèn nan m ap wè si m te ka envite w lakay mwen d'une façon ou d'une autre pou m te ka jere plis bagay, ok? Ok, ok bebe. Dakò. N ap pale. Dakò. Shit! Li t ap enpòtan vre menn, m al bwè ti byè avè w menn. Men, m ap tann ti frè m nan la menn, bon bagay enpòtan m pale a misye menn. So kanmenm, depi e nan bò w ye m ap vini. Men pa ba m ye menn. Anben ok. Yo, n ap pa kwaze. Pa gen pwoblèm. Yeah freo. Swa nou menm oubyen mennaj ou an. Li gen mennaj. Epi tou li anvi afiche l. C'est quoi l'histoire? Ki plezi yon fanm ap ba ou? E fanm sa tou li gen lajan? Sa l ka fè pou ou? Li spend ou? Sa fanm sa ka fè pou ou? M jis renmen l, m pa renmen l pou lajan. M pa renmen l pou lajan, m jis renmen l. Talè, talè. Kòman ou jis renmen? Yo, mete moun sou ou menn. Ban m di w byen, wè, ok. Si se te yon bòs te di k te renmen w, m te ka konprann sa. Yon malerèz k ap vin di l renmen w. Se sa bagay sa di la? Mwen m konsèy m gen pou ma chérie ou son jèn timoun e yon trè bèl timoun. Pa okipe okenn moun ki gen foli madivin pou vin di w renmen l. Vin fè baz ou an. Ou wè n te gon pakèt ti jèn gason bagay nan men nou, ki pa menm ka itil nou yon myèd, mwen menm m te gentan di baz m ap chanje yo. Kounye a ou menm ou vin pale de fanm. E fò n chanje mantalite sa tou wi. Yon nèg ou pa gen lajan. Bon mwen m pa nan jèn gason ankò mwen menm sa m menm fini sa se klè. Men ou menm, rele sou. Medam nou pa santi nou pale twòp? Nou pale twòp, sa w vin di nou an enposib ma chère. Ou vin fè baz sezi la epi w ap vin pale anpil. M ap pale byen pwòp lè w vin gat. Machè ou mèt ale lakay ou planifye. Planifye fè tèt ou travay. Bagay fanm sa retire l nan mali. Lè w chanje davi w a vin nan baz. E si w renmen fanm ou an ret a fanm ou an. Dakò babay. E pa ke w ap panse sou sa non. Konsa menm nou ye? Pa vin di l anyen l gate san m ale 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 ale. Oh. Gad jan manzè pa moun. Manzè fè m sezi. E ou ri, m tèlman sezi m Kòman m pa ri a, lè m sezi e ri m ri wi mwen menm. Ou pa konn sa? Kot manzè, epi tou m ta renmen wè fanm sa. Sezi fè m sezi. On lòt level. Chak lè m ap mande l si l gen mennaj. E sa k fè l pa t ka di non an, on lòt level. Manzè fè m m sezi. Se pa manzè pa t bon mwen. Manzè gate san mwen la tèt mwen vrèman fè mal la mwen m pa konn pou m ap oblije antre pou m al vide yon ti dlo sou tèt mwen pou m repoze m paske m pa bon ditou. M pral lakay mwen sè m pral dòmi. Ma wi ma rele w sa k pase m ap fè w konnen. Mesye oh! Moun m ap chache yo mesye epi e nèg sa t gen chans jwenn yo mesye. Pou sa bay nèg la pwoblèm mesye, poutèt tifi a gon lòt mennaj li gon tifi yon ah! Chè nèg sa yo gen pwoblèm mesye. Anfen, sa m ap fè la? Bon ok. Sa k pase? M anfòm. Ouff! M anfòm wi, ou konnen n ap bouje malgre sitiyasyon peyi a. E sa mwen ye. M ap fè bèl tifi. A kisa? Wi, ki mirak? Pase m ap pase deyò a la wè m tou parèt la, m di ban m antre pou m tounen kote w. Ou bezwen m? Wi. Depi w tande w bezwen m nan gen zen. E pa zen, se yon bagay m vin di w. Pale non, sa k pase? Ou konnen avè m kwaze mennaj ou andeyò avèk yon lòt moun? Non, ou ka twonpe moun. Mennaj mwen an. Wi. Snòk. Wi. Ou chire li menm ou te wè? Wi. Yo, oh, sa gen la menm? An mare kontwòl nou menm. Kot fò la menm? Se pa la non menm, mwen se la m chita menm. Oh. Se la chita la menm menm. Men ou menm ou resi fon chita lakay ou wi. Fò fon baze mwen. Alèz, alèz, m kontan sa wi menn. Fon baze. Epi menn misye m te bezwen menn pase ou konnen se gran frè w li ye menn se misye m te bezwen. Men kòm m jwenn li la, se plis ou menm m te tou bezwen wi menn. Smile. Yeah man. Mwen. Monchè men, m pral di w yon bagay la, pa fistre de sa non menn. So ou konnen ti jèn nou ye menn. Paske menn, yo kòmsi m aprann ke ou menm bay lekòl la vag menn. Chè, ban m di w, pa vag m bay lekòl la vag non. Yo, se menn. E, m te ka di sa, pwoblèm menn. Jis pa lekòl la ap tèlman bouye tèt mwen twòp menn. M fon poze non, yon moman la m fon poze, m fon ti kalme, sa m di w la. Men m pa ba l vag. M konprann, m konprann, m konprann. Men, ban m di w menn, ou konnen gon seri de bagay k ap pase deyò a menn, tout ti medam yo menn yo vrèman pa bay lekòl enpòtans. Men wè ou menm ki gason wi baz. Se ou menm ki pou travay wi menn, e ou menm ki pou use may ou. Ou wè menm lè w wè fanm nan dèyè w konsa menn. Depi w, li vin gon pitit pou ou frè m. Gwòs vin tonbe atis. Depi w pa ka bay anyen, li p ap ret avè w non menn. Se ou menm ki gason, se ou menm ki pou redi, se ou menm ki pou swey baz, pou bay fanm nan. Wè menn, pa okipe okenn ti fanm menn ka fè w kite lekòl ou, al nan pwogram, al nan plezi menn. Yo, tout pisin m konnen w ladan yo menn. Sa w al chache konsa menn? Mwen sa w vle di an wi menn, mwen sa w vle di a. Konnen, deyò a menn, medam yo ap fè fòkè vrèman vre, yo pa sou lekòl vrèman vre non. Yeah, ou konn sa? Men, pa tèlman fokis sou sa. Just, yo vini, nou trip, epi nou voye yo ale. Pafwa tou, gen nou pale ansanm avè yo, pa la soti la, li pase la, soti la, ou sa m di w nan? Alèz. Men, jan w di an, m konprann. Oh wi, bon m gen des milliers de tan m zanmi avè w, panse kounya m t ap chwazi ba w manti? Ouff! Ou mete m nan yon gwo pwoblèm la, ou konn sa? Non, m pa mete w nan pwoblèm non. Ou te dans le nord, m ap mete w nan le frè. Antouka, si toutfwa se te li menm sa, m panse ke m ap mete w okouran de li. Li p ap janm di w e te li menm non. Paske m vin pa ka konprann li, men li di m, petèt ou ka te ap pale ak kèk elèv lekòl. Ou bezwen prèv? Prefere ban m fè rechèch. Non, ann sot. M pa ka fè kè. Sante m pa tèlman ok. Antouka, mèsi anpil wi cheri. De rien. Dakò. Whatever kote m wè l lan, depi l pa nan yon bon eta, m ap toujou di w m te wè l yon kote. Ou menm fò w fè atansyon avèk li menm tou. Ya, m ap jere sa wi. M ap fè plis pridan. Anplis tou, fò m fè kèk rechèch an bagay mwen, ok? Si toutfwa li te reyalite, m panse m ap di w sa. Ok, m ap tann ou. Dakò ma chérie. M prale paske m p ap tèlman rete. Enben non, m pral konn konn devan. Men e gran fò la men se patnè m li ye men so ou menm e tanke ti frè l men m toujou ap bay misye konsèy sa yo pou l ba ou men pase tanke gran frè men m wè misye te prèske vle pran menm ling nan. Ou menm ki pi piti an, m vle pou misye toujou rale zòrèy ou. Wè sa m di nou an, mesye? So, se pa pou mal non m ap di nou sa, mesye, se pou byen nou. Pa okipe okenn fanm k ap fè nou fè tenten deyò, mesye. Mete lekòl nou an pratik. Lekòl avan tou, menn. Wè, lè w gen anpil fanm, li ba w mwens lajan. Men lè w gen anpil lajan, ou gen plis fanm. Lajan rale fanm. Fanm rale lajan, men fò w gen lajan dabò. Ou konprann, menn? So, met lekòl avan tou, mesye. Epi, menn, yo, m ap toujou la pou nou, menn. Bay fanm sa yo, mete l de kote. Wè sa m di nou an, menn? Yo, mèsi pou konsèy la. Yeah, man. Wè sa m di w nan. Ah, monchè, toujou konsa, toujou ba nou, menn. Ok, m pa rete non, frè. Yo, m te kontan vizit lan. Yeah, di Daniel m te tcheke l, m pa jwenn li, menn. Yeah, Ok, frè. Oh, bébé, ça va? Wi. Sa k rele? Mwen la, e ou menm? Poze. Apèn m te wè l soti la, mwen, so, m pa t konn si w t ap vin lakay mwen. M t ap pase nan zòn nan epi tou m tou di ban m fè w rive lakay mwen. E vre? Oh my God. Bon di k mennen w la. Jan m te anvi wè w. E vre? Wi. Bon, chita, chita. Yo, w ap chita sou mwen? Chita, non, chita. Sa k regle, tout bon anfòm? Wi, tout bon anfòm. Sa k pase menm? Kòman manmi ye? Li anfòm, wi, e paw la? Anfòm. Sa w t ap regle mwen, m t ap pede rele w, m pa t ka jwenn ou. M t ap rele w m pa t jwenn ou. E vre? Wi. Kouz, genlè telefòn mwen te nan chaj. Li te sone? Wi, li sone san repons, m pa konn sa w t ap regle. Genlè te nan chaj. Oubyen ou te al kote yon fanm, m pa konnen. Non. E la m te ye, m pa di w. Bon, m fin jwenn mwen lakay mwen. Soti m ta pral soti menm. So, m tèlman santi m raz. M al tcheke kèk patnè m epi tou vini la. Ou wè si w pa jwenn yon fanm deyò a tou? Non. Bon, tou vini la, m pa menm bezwen soti ankò. Mwen, sa k fè sa? Oh, bon, madanm mwen vin lakay mwen, m pral soti ankò. Oh! Sa k pase menm, cheri? Sa k pase, ou manje? Wi, m manje, wi, ou menm? M manje. M pa manje anpil paske m pa t tèlman tande w epi. Ok, e kòmsi m tande w di konsa ou m tou vini. Yo, byen vini. Jan m te anvi wè w, m anvi ba w mennaj mwen. Oh oh, bon menm. Oh, bebe. M te vo la. Oh, e pa mennaj mwen ye? Wi, men. Ebyen, mennaj mwen m fè tout sa m vle avè l. Ebyen, ou ta renmen m al fè l a yon lòt fi? Non, m pa ta renmen sa. Ebyen, e pa mennaj mwen ye. Sa k pase menm, cheri? Non. Sa k pase, w ap antre? Non, m p ap antre non, m te jis pase. Kouman w ap antre a? Wi, m p ap antre. Sa ye. Ti dezòd ankò ap kache pou kò w. Ann chante, non pa m se Sam. Regila. Waw, yon bèl non, wi, cheri. Mèsi. Dizon, pou la premyè fwa m wè w ap pase nan zòn nan. Nan zòn nan w abite menm? Jis, m pa konn si sa ap deranje w. M p ap ka gen nimewo telefòn ou, m ka yon ti damitye. Non. Kisa? Jis p ap ka genyen l pa pou mwen non. Bon, sa vle di la ke si m pa wè w ankò nan zòn nan la, l ap difisil wi pou mwen pou m pale ansanm avè w. W ap wè m nan zòn nan mwen ye. Ou pa ta renmen gen yon amitye ansanm avè m? Poukisa? Paske mwen m ta renmen genyen l. Pale timoun, sa m di w lan. Ok, silvouplè. Antouka, m prese wi. M pral yon kote la. Sa vle di la, ou pa ban mwen l? Non. M pa gon chans menm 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 menm. Ben ok, antouka, yon lòt fwa. Ok. Nimewo a non, l pa banm nimewo a non men. Damn! Shit, shit man. Timoun wi papa men. Lòt fwa m ap pran l kanmenm. Pa bezwen enkyete w m ap pran l kanmenm. Se nan bren an ou ye. Ah chéri, ou pa ka vin lakay mwen epi pou di w ap antre lakay mwen. M pa bezwen antre mwen jis pase, pase m t ap pase nan zòn nan epi tou m wè m devan lakay ou a, epi m tou di konsa m ap fè w rive wè w. Ou seryez? Pou m wè sa w ap regle wi. Yo, jan m anvi wè w, jan m anvi wè w sou kabann nan cheri. Oh oh, sou kabann menm? Hey! Ah, Bagay yo twò fasil cheri, non. Kòman bagay yo twò fasil la cheri? Ou pa mennaj ou m ye menm. Non. Ou pa fè m konfyans? Poutèt ou wè, poutèt ou annik wè m la epi tou m ba w nimewo m, nou fè yon ti bizou, epi tou ou gentan ap vin di m konsa ke pou nou sou kabann, non cheri, bagay yo twò fasil. Bon, e mennaj nou ye menm. Non. Oh! Nou p ap fè sa. Ah! Baby, sa w ap fè m la menm, ou pa renmen m ankò? Non, petèt yon lòt fwa paske m t ap pale manman m, m t ap di manman m ke m gen mennaj, manman m pa t vle bagay sa yo. Kòm mwen poko poko, ou di manman w gen kisa? M gen mennaj. Kiyès? Ou menm. Granmoun sa w di ah. Oh wi. Ah cheri, ah m pa renmen bagay sa. Kòmsi sa w anvi fè la? Ou anvi marye oubyen sa w anvi fè la? Non, m pa anvi marye. Byen bonè konsa menm. Ou konnen m lekòl, ou konnen konn kòman tout bagay ye epi tou. Mwen menm tou m lekòl wi. Men cheri, ou pa ka prezante pa yon gran bonè sa menm. Pou m ka alèz lè m ap sòti ansanm avè w. Sa manman w di w? Li di l pa nan bagay sa. Kisa? M poko gen laj pou sa. Sa bon anpil wi. Oh! Ah! M pa dakò bagay sa cheri. Ah, ou mèt jwe bagay yo. Ou ta di m sa menm, ou ta di m pral kot paran w menm. Non, depi m te ta di m dakò dat la. M te gentan bo la, m te gentan tou pou kò m te di moun lakay mwen sa. E vre? Ebyen ok, banm di cheri. So, nou al nan pale anpil. So, vin lakay mwen, mennaj mwen ye. Ann fon ti antre. Non, m di w m p ap antre. Nou pa fon Se pou sa l vle fè nou genlè p ap ka ansanm. Nou pa fon Non, nou p ap ka antre. Ah cheri, Se pou sa mwen avè w nou genlè ap kite. Paske w pran bagay yo twò fasil. Kite? Wi. Se di. Poutèt m annik bon epi w gentan ap vin di m konsa pou m antre anndan lakay ou. Non cheri, nou p ap ka antre, m gentan di w sa deja. Mennaj mwen ye, si m di w yon bagay ou pa dakò, fò m admèt. Wi. Ebyen sa w fè, w pral lakay ou? M prale wi. Ebyen ok. Sa w fè, w ap bo m cheri? Non, jodi a m pa anvi bo. Menm bo tou? Wi. M pa anvi bo jodi a. M pa di m di moun lakay mwen sa yo pa aksepte. Menm moun nan k ap konn w bo? Non, so, nou pa bezwen bo ankò. Se jis paske avan yè a m te santi m sa fè lontan m pa t bo. Epi m te jis bo avan yè men m pa oblije bo ankò. Cheri, men mwen ti bo fò fè m mwen bo a. Non bebe, m di w Oh! Ah, bebe, m pa renmen bo, m pa renmen bo. Ah, cheri, sa w fè m nan menm? M di w n ap bo lòt fwa. Pa gen pwoblèm cheri, dakò. Ok, m ale. Bye bye. Dakò. Yeah cheri. Pridan hein? Wi. Shit. Men se ki ta di moun lakay li bagay sa la. E pran m pran nan peyi sa. E m pap damou mwen menm. M pap damou.